Hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Gaby 25. M salye tout moun nan videyo jodi a. Nan videyo jodi a, nou pote 10 kapital ki pi bèl pou ou nan mond la guys. M panse nou sipoze chita pou nou gade videyo sa e pataje avèk zanmi nou guys. Ann swiv avè m. Ok guys, dizyèm kapital la ki se Moscou. Moscou se dizyèm kapital ki pi bèl nan lemond guys. Si w pat konnen ou fèk konnen, pataje avèk zanmi w pou yo ka konnen tou guys. Ok guys, nevyèm kapital la ki se Ottawa. Ottawa se kapital Kanada, nou tout konnen deja guys. Li se nevyèm kapital ki pi bèl nan mond la. Guys, uityèm kapital la ki se Budapest, kapital Ongri, ki se uityèm kapital ki pi bèl nan mond la guys. Si w pat konnen ou fèk konnen guys, pataje. Ok guys, setyèm kapital la ki se Tokyo. Tokyo se kapital Japon, nou tout konnen deja guys. N ap di w Tokyo se kapital Japon, li plase an setyèm pozisyon guys, pami 10 kapital ki pi bèl nan mond la. Ok guys, sizyèm kapital la ki se Wòm. Wòm se kapital Itali, ki se sizyèm kapital ki pi bèl nan mond la. Si w pat konnen ou fèk konnen guys, pataje avèk zanmi w, abòne e kòmante guys. Ok guys, senkyèm kapital la ki se Paris. Paris se kapital Lafrans, nou tout konnen deja ke Paris se kapital Lafrans, men Paris an senkyèm pozisyon nan klasman 10 kapital ki pi bèl nan mond la guys. Ok guys, katriyèm kapital la ki se Washington DC, ki se kapital Lèzetazini, nou tout konnen. Enben, li an katriyèm pozisyon pami 10 kapital ki pi bèl nan mond la. Si w pat konnen, ou fèk konnen guys, pataje. Ok guys, twazyèm kapital la ki se Bèlen. Bèlen se kapital Almay. Li plase an twazyèm pozisyon pami 10 kapital ki pi bèl nan mond la. Si w pat konnen guys, ou fèk konnen. Ok guys, dezyèm kapital la ki se Islamabad, ki se kapital Pakistan. Enben, li plase an dezyèm pozisyon pami 10 kapital ki pi bèl nan mond la guys. Si w pat konnen, ou fèk konnen, pataje, abòne, kòmante guys. Ok guys, premye kapital ki pi bèl nan mond la guys, se Lond. Lond se kapital Angletè oubyen Wayòm Ini guys. Enben, li plase an premye pozisyon pami 10 kapital ki pi bèl nan mond la guys. Si w pat konnen, ou fèk konnen guys, pataje avèk fanmi w, zanmi w pou yo ka konnen tou guys. N ap di mèsi avèk tout moun ki te chita, ki te gade videyo a, ki te pataje avèk zanmi yo, fanmi yo. N ap di yo mèsi e babay pou yon lòt videyo guys. Tchaw tchaw tchaw.